Moute, moute. Ok. Yon lòt bakòp k ap rive la. Yon lòt bakòp k ap rive. Yon lòt bakòp k ap rive. Gwo tansyon nan Leyogàn, pataje, pataje. E gentan gen moun ki blese, anpil moun blese. Se 2 gwoup. Talè, ann pran bò dèyè lapolis. E gwo, gwo tansyon. Fè pridans, mesye. Gwo tansyon. Nou te koupe, nou oblije relanse akoz e. Sa se nèg ke lapolis arete. Nan kisa lapolis arete w? Ou pat nan manifestasyon? E mwa valiz ou sa ou pa gen anyen nan valiz la? Èske ou konfime ou pat nan manifestasyon? Men poukisa lapolis arete w sou? Ki bò yo arete w egzakteman nan ki ri? E fòk nou di w te gen anpil jenn gason ki te vin tanse, tante e piye makèt Eva a e popilasyon ki kanpe, ki nan zòn nan ki kanpe anpil kout bal, anpil wòch. Vrèman anpil, anpil, anpil. Ok, oh, mèsi anpil. E anpil, anpil, si se pat e vijilans popilasyon an, sa te ka vrèman pase mal. Ki bò w t ap travay? Ki bò w t ap travay? E lòt ti patnè k sove a, l pa t avè w? E pa menm kote yo arete nou? E sa se bal. E fòk nou di w nou konstate gen yon moun ke pye l. E anpil kouran anba, anpil tansyon. Anpil tansyon anba, anpil, vrèman anpil tansyon. Se pou premye fwa nou wè sa nan Leyogàn. Se sanse de 2 gwoup k ap goumen. E, èske misye di nou kòman l rele? Sanyo Paul. Lè w rive. Sanyo Paul ou rele? Beton bat, ok. Ou ka temwanye sa pou li? Ah, ok, ok. Zanmi, kòman nèg ye? Kòman ou fè la? Pase w ap pase, polis yo arete w, pa vre? Kòman ou santi? Fòk nou di te gen. Dabò, pa vre? Kòman ou rele? Salye kisa? Ki yo k te rele w la? Kiyès? Se ke yo arete w enjisteman, pa vre? Bon. Wi, misye pran yon katouch nan do. E mezanmi, e n ap gade, se vrèman gwo, gwo, gwo tansyon ki gen nan Leyogàn. Pa rapò avèk, n ap gade, wè la, sa se wòch k ap tire, bal. Men se de moun nan popilasyon k ap tire bal e antre yo. Se de gwoup k ap goumen. Se de vrèman de gwoup k ap goumen. De sivil. Jan n ap tande a la, sa se bal. E moun Leyogàn ki deside yo di yo p ap dakò moun vin piye biznis yo ankò. E moun yo ki di ke moun ri Lavandjè di ke yo p ap aksepte moun sòti lòt kote vin piye biznis yo. N ap gade. Popilasyon an di sa k ap pase la yo pa konn pase nan peyi la. Ok. Pa konn si n ap tande detonasyon, se vrèman anpil kout bal. La se moun ki sòti lòt kote ki enfiltre mouvman an, men se pa moun k ap revandike dwa yo. E se yon lòt bagay ke y ap defann. E kòm se m ta di w, se vrèman moun Leyogàn fas avèk de gwoup moun ki enfiltre mouvman. Se moun Leyogàn ki akonpanye lapolis fas avèk de gwoup ke yo pa konnen kote moun sa yo sòti. Yo di se pou la premyè fwa ke yo wè vizaj sa yo Leyogàn. Veye dèyè, mesye, veye dèyè. Veye dèyè. E vrèman, pataje, pataje, anpil tansyon nan Leyogàn. E anpil tansyon. Wi. Se de moun ki vin. Wi. Wi. Nèg yo pa dakò moun filme yo, ou wè nèg yo gon lòt bagay y ap regle. Lapolis, lapolis, lapolis. Nan kle a, oh, wè, bay yo. Wè, wè, nèg kagoule sa yo. Wè, wè, wè yo. Wè yo. Wi. Non, non, non. Yo arete yon lòt moun? E vrèman, gwo tansyon pa rapò avèk de lòt moun ki enfiltre manifestasyon an pou kraze, pou kraze. Wi. Bagay yo dejenere la. E, on kouri, on kouri. Yo arete yon lòt. E. Yo arete l. Yo arete l. Gwo tansyon nan Leyogàn. Eko, eko, vini, vini. Ok. Ok. E fòk nou di w mezanmi, bagay la ki vrèman konplike nan Leyogàn, anpil nèg arete, vrèman anpil, anpil. Anben ale non men. Si w pa menm nèg vil la, pa arete m. Anben. Se kòmsi m ta di w, e moun yo te di sa, Leyogàn pa konn nan dechoukay, Leyogàn pa konn nan bagay sa. Leyogàn pa t konn nan bagay sa, moun yo ki deside yo di pa gen moun k ap vin piye biznis yo. Wi men. Yo di l ale. E bagay la ki konplike. Vrèman konplike la nan vil Leyogàn nan la, nan site Anakawona. E gen yon chas, gen yon chas y ap fè kont tout nèg ki te vin piye, piye biznis moun nan vil lan. E n ap rive pou nou wè. Chèf yo di gen anndan. Chèf on ap liye, ou gen zam nan men w? E yo fè tantativ pou te kase makèt Kakalè. Sou pretèks manifestasyon men e se sa ke moun yo. E fò n di w se te de nèg ki pa t janm vle moun filme yo, ki te kagoule. Yo pa t janm dakò moun filme yo. E moun nan zòn yo ki kanpe, anpil zam tou. Yon lòt arestasyon yo kenbe l. Yo pran l, yo pran l. M ap gade vizaj li. Sa w pral fè avè l? Sa w pral fè avè l? Ban fè foto misye. Nèg ki bò Sanmi? Anlè ki bò? Nèg nan izin ou ye? Sou ki kote? Ki bò soti? Ki moun ou gen ou rekonèt bò kot Lèlèn nan? Lèlèn ki matant ou? Kòman mari l rele? An mari l la pa t mouri. Ou pa ka di l mouri? An Lèlèn, Lèlèn. Lèlèn sou 9. An Lèlèn sa k fè pate chak maten an? Anben, ki moun ou rekonèt nan fanmi Lèlèn nan ankò? Bann junior yo nèg mekanisyen ou rekonèt yo? Kòman w rele? Kòman w rele? Robinson. E ou menm, e gran frè, kòman w rele? Misye ban m yon tè deklarasyon, m pa fin Kòman w rele ou menm? koni nan deklarasyon nan. Emmanuel? Manuel. Ou di Lèlèn se matant ou? Ki bò nan Leyogàn nan? Ki bò nan Leyogàn nan w abite? Sidjo. Men kote w ta prale ki fè w rive nan bagay wong nan la? Non m tande nèg yo di al desann kounya m desann m kanpe bò plas la pandan m wè nèg ap voye bagay deyò yo vin mete lage sa yo sou plas la. Yo gentan minote w? Wi nan yon bwat katon kounya m wè sa yo. Kounya nèg yo di w ke yo pral vòlè, pral vòlè avè yo tou. Sa se vòl li ye mesye, e vòlè n ap vòlè wi. Talè a tande. Sa m di w mesye, sa e vòlè li ye, e vòlè n ap vòlè wi. Lè y ap pase kase bay moun, e vòlè. E gwo gwo soulèvman. E si yo te nou nan tèt pou yo tire nou. Sa e pa konpitè, e pa konpitè sa yo. E pa vòlè li ye. Se pa pou li, si y ap lage l, se pa pou li. E tire pou yo te tire nou bon. E vòlè, e pa vòlè li ye. Wè chans nèg yo genyen. Ou di Lèlèn ki konn fè pate nan wout 9 la. Li fè manje kwit. Ou konn Lèlèn nan? Ou konn Lèlèn nan? Ou konn Lèlèn nan? Bon boulanje. E bon moun Leyogàn ou ye menm? Ou pa dwe nan bagay konsa. E sa ak pye zo, sa ak pye Retire kamera la kote. Ok, ok. Verifye, mesye, pou yo soti, e la pou yo soti. M ap filme w monchè. Tande, ou pa nan vòlè, ou pa nan bagay. M pa di w m ap filme w. Non, tande. M ap pale avèk manman nan la, li di m konsa. Mwen entèl kanpe sou plas la, yo filme l bagay se, m di anben li pa t nan bagay bò plas la non. Anben fòk mwen menm talè yon moun mwen pral wè m tou. Y ap fè m sot m talè m te kanpe lòt bò a m di nèg yo ban m deplase m pa vle nèg yo filme m nan kamera. E bagay yo ki konplike. M t ap fè lago, men sa k fè k pa ka lago. Men, ou wè li? Men sa k fè pa ka lago. M t ap fè lago, men sa k fè k pa ka lago la menm. Misye gen mouchwa, misye gen mouchwa nan vizaj. Non, m t ap fè kòmandè Dominique, men sa k fè w pa ka E se pa sèlman gwoup nèg sa, fò n di w plizyè moun deja arete. Non, nèg sa yo deyò a la, m pa ka kite yo la. Nou ka fè nan nèg yo, n ap riske vi nèg yo men. E pa manti non mesye. E pa manti. Pale kòmandan. Tout Ayisyen. Tout Ayisyen te dwe. Mwen santi nèg yo te gon lòt bagay. Imajine w, e, ok, malgre nou menm n ap kouvri manifestasyon, pyès nèg pa dakò filme yo non, sa e tèlman nèg yo gon bagay yo vle fè. Men, kèlke pa. Ou son medya an liy. Wi. Ou son medya an liy, w ap filme. Imajine w manifestasyon gen plis ke, e, lè manifestasyon derape l gen plis ke 2000, plis ke 2000 moun ladan l. Ou pa menm ka fè yon foto di moun men konbyen moun ki. Li pa fè sans. Men m panse ke sa pral moutre aklè ke bagay k ap kraze Leyogàn yo, e pa t janm moun Leyogàn. Se de moun ki te, ou konprann? E, ya, ok, bon, se konsa sitiyasyon an ye, nou pa koupe. Se yon pwoblèm koneksyon entènèt nan zòn nou t ap pase a ki fè ke sa te pase konsa. E n ap montre, n ap montre, n pral rive bò komisarya pou n kapab kanpe. E, yo pa filme, e, yo pa fikse l sou nou, l ap montre ri a, yo pa fikse l sou nou. E, vrèman, e, n ap eseye regwoupe nou paske sitiyasyon te vrèman, vrèman konplike. E, nan tout eksperyans mwen, se pou premye fwa m jwenn sa nan Leyogàn. E, n ap N ap gade tout sa yo se de barikad ki te erije. Men nou pa konnen kòman sa pral fini, èske ap toujou gen mouvman. Nou poko ka di anyen sou. E vre?